3 boul cho, 3 boul kraze bank pou tiraj swa 22 janvye 2025 lan. Fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Donk, m ap di kreyatè la mèsi paske l pèmèt ke m kapab prezan pou m pote boul cho pou fanatik mwen yo e ke fanatik mwen yo kapab prezan la pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Ato 609 pote pou yo. Donk la fanatik yo, maten an la nou pase blanch, si w tande yo pale de koton maten an, alò, si w tande yo pale de koton, ou mèt konnen se mwen ki pase blanch maten an. E de mwen y ap pale. Blanch. Ke se swa nan VIP, ke se swa nan, sou chanèl Facebook, sou TikTok, blanch. Donk aswè la nou pral enpoze nou la fanatik yo pou nou konnen kòman nou kapab frape nèg yo la. Donk zanmi m, aswè sa 3 boul n ap kanpe wi. 3 boul. N ap kanpe avèk, n ap kanpe avèk 52, 02 20 epi 79 97. Avè w n ap kanpe. Donk la zanmi m, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Ato 609 zanmi m, se toujou yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou rete konekte avèk Ti Ato 609 se abòne, aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou w kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho e lè m ap bay rezilta yo an dirèk. Ok? Donk la fanatik yo, e nou menm k ap gade videyo sa la zanmi m, so pa pase san nou pa kite jèm nan, paske like la li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Donk la zanmi m yo, pataje videyo a lè nou fin gade l, pataje l nan gwoup Facebook, WhatsApp, Telegram, ok, pataje l avèk fanmi, zanmi. Envite plis moun vin enjoy travay la avèk nou. Paske aswè a la zanmi m, mwen la, sensèman, m fache sou bòlèt la, sa vle di m pral kraze nèg yo la zanmi m. Donk la, e anvan m ba nou boul yo, so nou menm m konnen nou gen, gen anpil nan nou ki gen pwoblèm pou nou jwe bòlèt. Ou konprann? So nou menm ki an Ayiti, m ap tou pwofite di nou, toujou fè fich nou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt an Ayiti a. So telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, n ap antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. Ok? Donk la fanatik yo, nou menm tou ki ta renmen antre nan VIP Ti Ato 509 la, nou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. Ekri m pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ok? Donk la fanatik yo, nou menm tou ki Etazini, ki nan aktivite, ki pa gen bank pre nou. Ok? So, Samy Lotto se solisyon an. Ekri Samy Lotto nan +1 914 505 15 34. Ekri Samy Lotto zanmi m pou kapab fè fich ou. Donk la fanatik yo, avan n ale pi lwen, pou n antre nan vrè sijè videyo a, gen kèk bagay pou nou kenbe la. Premyèman, n ap kenbe menm pwent loto maten yo ki te 6 epi 4. Donk nou deja wè pwent 6 la tonbe maten an paske bay 608. Dotranplis, aswè a la nou ta sipoze pran nan boul repete. Donk gen boul k ap sòti nan yon tiraj, menm jan nou wè l fèt maten an la, pral tonbe nan lòt tiraj. Donk la, fò m di nou sa trè klè, ou wè tankou la, yon bagay, yon jwèt yo fè maten an. Tankou 05 tonbe avèk 80, apre sa yo epapiye yo, ba yo chak la nan yon tiraj. So aswè a la, menm bagay la posib pou l fèt. Ok? Men, sof ke m panse li kapab envès la. Donk, w ap wè la, ap gon boul k ap tonbe nan Georgia, epi youn ap tonbe nan Florida. So, tou lè de sa, gade, sa k ap tonbe nan Georgia, sa k ap tonbe nan Florida ap vin fè maryaj nan New York. Li posib pou se konsa l fèt. Antouka, n ap sib. Ann ale, e premye boul nou genyen la pou aswè a la zanmi m se 52 kòm boul retounèl. Byen antandi, nou pa fasil pou nou wè 80 pou n pa wè 25 e 52. 05 rale 25, 95 rale 25, donk se si ke si 95 rale 25, 59 kapab fè menm bagay la, ok? Dotranplis, nou pral vin gen 08 ankò ki repete, ki rale 52, e nou pral gen 41 ki tonbe avèk 52 a, e donk sa vle di, lè, e alò, m gen metòd sa, m lage sou chanèl la deja, metòd desandan, metòd asandan. So, la, lè n ap pran asandan an, nou pral di nou fè plis 1 sou 4 la, l ap bay 5, n ap fè plis 1 sou 1 an, l ap bay 2, donk n ap vin jwenn 52 a anlè l. Donk, sètadi, lè n al pran l de kote asandan, so n ap jwenn menm bagay la. Donk la, fanatik yo, e 52 se yon boul ki ta sipoze retounen nan Florida, daprè analiz ke m fè. E la, nou pral vin jwenn ankò 05 ki rale 25, kòm boul repete, e anpil fwa, 78 87 konn moute avèk 25 52. Donk, sètadi, se yon boul a siveye, men, sepandan, n ap retounen veye l nan Florida. Nou konnen anpil fwa tou, mwen konn di nou, lè yon boul li menm li fè, li fè yon lo, tankou dezyèm oubyen twazyèm lo, tankou la yo bay 08 premye lo. Donk, nou kapab kenbe chif 8 la pou nou tou fè 852. Ok? So, li posib, li pa enposib. Anpil fwa, se konsa yo konn bay loto 3 chif yo. Answit la fanatik yo, nou genyen 02 20. So, depi lè Jòjè tire maten an, m tou di wè si toutfwa yo pa ta balanse avèk boul sa nan tiraj maten an, aswè a zanmi m, tèt dwat. E kounya la sa k vin pase se ke yo ranfòse 02 20 paske nòmalman e n ap wè premyèman m di nou sa depi nou wè loto 3 chif 005 fèt se veye 002. Donk kounya la sa k pral vin enpòtan se ke nou pral gen 59 e answit 80 ki prale 20. Wè la pa gen wout pa bwa. 20 02 deja la son boul ki konfime pou jòdya. Dotranplis nou genyen la nan Florida 08. Dayè si nou mwens 80 nan 100 tou ap rete egzakteman 20, pa vre? Antouka. E la 08 rale 02 20 ankò, nou pral jwenn 52 ki pote 02, paske nan boul rale boul 52 rale 02 klè, paske 02 e rele 02 52 27 77. Se sa wi. Wi, se sa. Antouka, e anpil fwa tou, e nou kapab di, nou pral gen 87 ki konn moute, paske 87 konn pote 20, 78 nan menm liy avèk 20. Se pa vre? E la tou nou pral vin jwenn 12, si toutfwa nou ta pran revè 12 ki se 21, nou fè mwens 1 la, l ap rete 20, 05 ale 02 deja. Dayè, si toutfwa nou ta fè mwens 3 nan 05 tou, ap rete 02. Klè. M ap wè, èske nèg yo ap gen kilo pou yo pa bay boul sa la aswè a la, 02 20. M ap gade pou m wè. Bon, m ap bat lestomak mwen. M ap bat lestomak mwen pou m wè moun nèg yo pa bay 02 20 aswè a la. E n ap tann lòt wòch la, 002 wi. E li kapab 220 tou, pa m konnen. Yo kapab pouse nou yon kouran, yon kouran 220. Antouka, n ap swiv. Bon, ale fanatik yo. Twazyèm e dènye boul nou la fanatik yo, se 79 97. Dayè m toujou di nou sa, bòlèt pa jwe san rizè. Ebyen la fanatik yo, anpil fwa, alò e pa anpil fwa, 80 rale 79, 97 klè. Wi, 97 son boul retounèl, e si m pa twonpe m, èske m ta fè l maten an? Bon, nou pral vin avèk li maten an, men te vin avèk li nan loto 3 chif, nou te bay 4 97, men nou retounen avè l la ankò la zanmi, paske jodi a 22, se jou pou yo bay swa 47 oubyen 97, men m plis kwè nan 97 paske 97 pi sipoze tounen, ok, paske la yo bay 59 fè, e pran revè 59 ki se 95, se plis yo la bay 97, nou pral gen 08 ki rale 79, 87 rale 79, paske si nou pran revè 87 ki se 78, nou fè plis yo sou la bay egzakteman, nou konprann, 79. E si nou pran revè 12 ki se 21, mwens 21 nan sa ap rete 79. Donk son boul a siveye fanatik yo. Sepandan, n ap plis veye l nan Florida avèk New York, ok? Men 20 an li menm, pe enpòte, veye l nan tou lè 3 tiraj yo mwen, 20 02, ok? Donk la fanatik yo, an nou pase avèk 2 loto 3 chif ke nou gen pou aswè la, nou gen 002, nou gen 335. So, n ap veye mare sa yo pou mwen, n ap veye 97, 96, an efèt, wè 96 la, nou te pote l maten an, e m panse aswè la, li pa ta sipoze pase aswè pou pa tonbe. Veye l nan Florida mwen tande, 69, 69, 69, 96. Veye l nan Florida. Veye l nan Florida. Li pa enposib pou Florida. Veye l, veye l, veye l, veye l, veye l. Deswa jan maten an veye l, ok? So la fanatik yo, nou gen 97, 96, epi nou genyen tou 96, 21, nou genyen 20 ke n ap pran pa 97, epi pou fini la fanatik yo, n ap pran 52, 97. Wè la, m sène yo nan maryaj la, zanmi. M ap wè èske aswè la nou pa fè maryaj sa la. Depi avan, y ap laloz nou, n ap wè. Antouka, e se konsa n ap kanpe pou aswè la fanatik yo. Konsa n ap kanpe la. So, mèsi avèk nou menm ki rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e pral pataje li. Donk fanatik yo, anpil love pou nou. N ap kwaze nan live rezilta pita zanmi m yo pou nou vin selebre paske maten an la bòlèt la fè derespektan. So, fwèt mwen nan men m la epi m pral frete l aswè a la.